Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Sa pral depan de lè wap gade videyo sa, nou diw byenvini sou chanèl Adlène Toussaint. Sa fè nou plezi pou nou kapab avèk ou nan yon lòt diferan videyo. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, nap mandew tanpri pa bliye like, patajel, epi subscribe avèk chanèl la, se yon fason pou kapab toujou jwenn tout videyo ke nou genyen pou nou pote pou ou. Jodi a guys, nou vini avèk yon lòt diferan videyo kote ke nou konnen jou yo trè ap avanse, jodi a nou nan yon jou spesyal kote ke mwen te prepare pou m te kapab vin pale ansanm avèk fan mwen yo. E menm si m konnen tout sa, li gentan nan tèt nou deja, nou konnen tout sa pou nou fè, paske nou genyen bon konpreyansyon, m panse sa m apral di la a, l ap an favè tout moun, pa koupe videyo a se yon fason pou kapab tande tout sa ke mwen pote pou ou yo, epi k ap ede w, k ap vrèman bon pou ou, e se yon benediksyon l ap ye pou ou tou lè ke ou fè sa. Ok cheri m yo, jodi a, sa mwen pote pou ou, tit videyo a se enpòtans yon manman. Tout moun konnen manman se yon pyès ki vrèman enpòtan. Ou menm tou ki pa gen manman tou, li pa yon pwoblèm depi ke ou konnen ou te renmen manman w, ou te apresye manman w, se lavi ki fè jodi a ke ou pa wè l, li ale, li kite tè sa, nou tout nou genyen pou nou pase, so gen anpil moun ki pa konnen enpòtans manman yo. E gen anpil moun tou nan lè sa ki vrèman, vrèman dezole, k ap kriye, paske yo t ap renmen pou manman yo ta la ansanm avèk yo, paske yo wè jou yo ap avanse, aprè kèlke jou la ankò, se fèt manman ke l ap ye. Men n ap di w pran kouraj, pa dekouraje, ou menm ki gen manman w la, se pwofite ba li love la, pwofite chwazi kisa ou ka fè pou fè l plèzi. Se pa sèlman lè fèt manman an rive pou konnen ke manman w la, sa vle di ou gen yon ti respè pou li, se lè sa w pral nan fòse di l konsa ke ou renmen l, se pa sa. Fòk ou deja genyen lanmou an pou li depi lè li te mete w sou tè lan, depi lè ke ou genyen konesans timoun. Aprann renmen manman nou, aprann respekte manman nou, epi nan moman sa la, pa fè manman w fache, pa fè bagay ou konnen ke pou l fache. Se pa chita manje gwo asyèt diri, vyann, salad. Se yon dat pou panse, pou di kisa mwen kapab fè manman m plèzi ansanm avè l. Kòmanse prepare w. Si w pa genyen, mwen pa di w pou fè eksè. Men li t ap trè bon pou ta kapab ancheri manman w nan jou sa yo la, men se pa sèlman lè fèt manman an rive pou pral nan fòse di manman, bòn fèt manmi, bòn fèt mwen renmen w. Lanmou an li menm fòk li te deja nan kè w, fòk ou renmen manman w, apresye manman w, pa bay ni mari ni mennaj premye plas nan lavi w ke manman w. Ou gen pou devwa pou travay nan kèlkeswa peyi ke ou te ka ye, se pa pou di m ap travay pou m gen bèl kay, bèl machin, epi pou pa ka prezante manman w. Imajine w, ou pa janm konnen ki eksè manman w te fè pou l te kapab ba ou lavi jounen jodi a pou kapab moun ke ou ye a. Manman se yon, li pa janm konnen soufrans. Lè li te pote, lè l ap pote w nan vant depi sou dezyèm mwa oubyen premye mwa oubyen 15 jou, li santi yon malalèz, gen anpil moun tou ki pa janm manje pou jiske yo rive nan 5, 6, 7, 8 mwa. Sa vle di manman pase anpil mizè ansanm avèk pitit, ou menm ki pa respekte manman w, ki pa apresye sa manman w fè pou ou, mwen regrèt sa pou ou, se malediksyon ke w ap rale sou tèt ou. So, ou gen pou devwa pou w renmen manman w, paske si manman w pa t aksèpte pou l te pote w nan vant, imajine w gen anpil fi ki fè sa. Yo di yo pap prese al fè pitit, genyen ki di ke depi yo pa tankou avèk mari, avèk, yo pa avèk papa oubyen papa w pa t okipe w, yo di y ap jete w oubyen y ap pral lage w nan lari, men ou menm manman w pa t fè sa pou ou, li te aksèpte li vann dlo, li vann chabon, li fè tout sòt de bagay pou l kapab mete w sou tè a, ou sipoze genyen sa rekonesans. Mwen pa ka konprann bagay sa pou yon pitit ap travay pou l pa konnen lè l touche, pou l menm voye menm 20 mil pèso bay manman l, menm si w pa ka fè l chak mwa. Gen pitit manman an, si manman an grangou la, menm si se pa tout moun ki mal, e pa tankou mal, tankou nan sans diferan non, men gen pitit yo mèt ap travay, yo pa konnen pou yo ede manman yo. Manman si l gen yon pwoblèm, li pa ka rele yo pou l di, pitit mwen, mwen santi, men tèl bagay mwen genyen. E pa pou di paske manman w, li gen dwa genyen bèl biznis, li gen dwa genyen lòt èd, men benediksyon yon manman, se yon bagay ki kapab itil ou pou tout vi w. Gen anpil pitit tou, kisa yo arive fè lè yo wè ke y ap travay, yo nan gwo djòb, yo santi yo twò gwo moun pou yo prezante manman yo, poukisa manman yo se yon machann chabon, akoz manman gen lòt pitit, lòt timoun k ap vini pou l kapab fè edikasyon yo, li aksepte, li vann dlo, li vann chabon, li fè kenpòt komès pou l kapab pran swen pitit li. Mwen m pa wè kisa k ta pou fè ke mwen pa renmen manman m. M pa wè ki moun pou m ta ye pou m pa ta kapab apresye manman m, prezante manman m. Ou gen pou devwa pou fè manman w bèl, pou pran swen manman w. Nan karantèn sa la, m p ap ban nou manti timoun, mwen vrèman strese poukisa? Se paske mwen p ap kapab wè manman m, e tou mwen pa regrèt paske tout tan yo ki te pase a depi mwen gen kòb, depi mwen gen mwayen, mwen te konn ede manman m, sa fè m plèzi. Ou menm tou, kòman w santi w nan jou sa yo la? Èske w pa santi pou ta chanje lè w sonje soufrans ke manman w pran pou ou? Lè w sonje papa w pa t sousye de ou, se manman w ki te aksepte fè tout bagay pou l te kapab ba ou lavi. Kote yon papa ka jete w, manman w li menm li p ap janm jete w. Yon pitit ki pa respekte manman l, ki pa genyen rekonesans pou manman l, pitit sa l ap peye sa trè chè. W ap twalèt, w ap pipi, w ap kriye leswa, se manman an ki konnen. Kote papa w li menm l ap dòmi, li pa konnen anyen, manman w li menm, se li menm ki konnen tout bagay sa yo. Pote yon pitit 9 mwa nan vant, ba l tete 18 mwa, se yon bagay ki vrèman difisil pou anpil manman fè. Men, yo pran l avèk kouraj, yo di konsa ke mwen konnen pitit mwen, se li menm ki tout mwen, li p ap kite m nan movèz sitiyasyon demen, se sa k fè mwen aksepte pou m fè nenpòt travay pou m kapab pran swen pitit mwen. Epi jounen jodi a, w ap travay, ou gen kapasite. Ou wè sèlman pitit ou, mari w avèk etranje. E menm gen pitit, gen pitit fi k ap tande m la, yo bay yon bèlmè plis enpòtans pase manman yo. Yo bay fanmiy mari yo plis enpòtans pase manman yo. W ap peye sa. Ou wè sa ou wè w ap fè a. W ap jwenn pitit ou ap fè w li tou. Lefètke ou pa renmen manman w, W ap travay, ou pa konnen si manman w egziste, pitit pa w ap fè w sa tou. Gen pitit tou, lefètke manman an li menm li pa t, tankou manman an te fè yo yon bagay ki mal. Tankou manman pa janm vle wè mal pou pitit li, swa li t ap reprimande l paske li te fè yon bagay ki pa bon, Kisa pitit la jwenn mwayen l fè? Li di m p ap di manman m bonjou pou jis mwen mouri. Waw! Al fè yon ti reflechi. Menm si manman w te fè w nenpòt bagay, men gen manman tou. M pa kache di w, gen de pawòl k ap soti nan bouch li pou l di w. Si ke ou menm ou pa yon moun tankou ki gen bon levasyon, ki gen bon edikasyon, ou gen dwa di ou p ap di l bonjou, men m ap pwofite di w sa, kèlkeswa sa manman w te ka fè w, se manman w li ye. Se manman w li ye, se pou w aksepte avèk tout sa ke li di w, tout sa ke li fè w. Gen pitit menm ki menm arive mete men nan kòlèt manman yo. W ap peye sa cheri, w ap peye sa. Dat sa la, si se, gade, si se pou kapab jwenn benediksyon nan men manman w, m pa di tankou se kado a non ki pral fè ke ou jwenn benediksyon ki pral fè l santi w renmen l. Paske w ka bay manman an kado a la, li di, ah m pa bezwen. Bon, ou ka menm vin di manman w bòn fèt la, li di w konsa, ah, ki bagay bòn fèt w ap di m? Tann dat m nan kay la la ansanm avè w, ou pa janm gade m, si m voye w pou mwen, ou di m pa prale. Ou menm ap di fout, ap di mèd nan figi m. Kounye a la w ap vin di m bòn fèt. A ki kè w ap vin di m, kounye a w ap fè yon refòm? Non. Malediksyon l ye pou ou. Benediksyon yon manman, se sa ki kapab fè w menm sa ou pa t espere. Lè ou renmen manman w, li bon pou ou. Se pa lè l pa la pou w wè enpòtans li. Enpòtans yon manman se yon bagay ki vrèman, vrèman chè pou tout moun. Ou pa ka achte yon moso manman. Paske depi l mouri, ou p ap janm wè l ankò. Se pandan ke li vivan an pou ba li enpòtans. Ou gen obligasyon, menm si ou te ka achte yon grenn sirèt, achte l fè manman w kado, fè kè l kontan. Di manman, mwen apresye w pou tout sa ke w fè nan vi m. Ou aksèpte ou pote m nan vant 9 mwa, ou ban m tete 18 mwa. Mwen di w mèsi pou tout sa ke w fè pou mwen. Mwen renmen w anpil. Mwen mande w padon pou tout sa ke mwen te konn fè w ki mal. Sa yo p ap rekòmanse ankò. Ou kapab rekonsilye avè l pou pa janm derespekte l menm jan w te konn fè yo. Bale pou manman w, lave veso. E pa pou di lè jou fèt dèmen a rive la. Gen pitit se jou fèt dèmen a rive la, yo pral fòse al fè yon ti manje. Yo pral fòse rantre nan kwizin nan oubyen al lave pou li, fòse pase yon ti mòp. Se jou sa, e gen k pap menm fè l menm jou sa w ap pale. Humm gen pitit ki pap menm fèl jou sa menm paske yo gade manman yo kòm rien n'était se paske li pa gran dam gen ki di manman m pa bèl fanm ee map achte yon manman pito yo menm yo bay etranje plis valè ke manman yo ebyen cheri wap peye sa. Lè manman w ap pale w se pou byen w ke l ap pale w. M pa wè poukisa pou ap fè l kriye chak tan. Akoz w ap di l move pawòl. Se bon, ou konnen papa w pa t okipe w epi se manman w sèlman ki te pran swen w epi kounye a pou ap di l konsa, o se paske li pa t bon fi ki fè w pa konn papa w. Papa w ki yon sanzave, men manman w ou sipoze genyen l respè. Ba li love la tout tan l la. Ou menm cheri ou pa gen manman, di Bondye mèsi. Paske Bondye bay li pran ke non ke nonl beni. Map pwofite di bòn fèt avèk tout manman avèk tout pitit ki renmen manman yo kap fè efò pou yo kenbe manm souri sou lèv manman yo. Bondye pap janm sispann beniw lè ke ou renmen manmanw. Fè manmanw plèzi avèk jan ou kapab. Mwen m pap fè djòlè paske mwen menm mwen tout sa m genyen m pap kache di w se pou manman m. M pa nan vin fè djòlè la paske manman m konnen ke mwen renmen l. Mwen si m achte yon rad pou mwen, m gen kòb la paske mwen menm mwen se yon moun m fèt avèk tout chans mwen, m pap ba nou manti. Depi mwen genyen kòb nan menm m al achte, paske pou w jwenn chans lan tou fò w pa al nan ranmase nenpòt sanzave nan lari a ki pa menm ka fè anyen pou ou, fò w aprann fè chwa tou, tankou pou w gen bon chans, tankou se pa kouri depi ou parèt la ou gentan voup ou al renmen, al fè pitit, bagay sa yo, men fòk ou fè yon ti kenbe tou, konprann, paske gen yon bon vi li pa osi fasil. Mwen menm depi m achte, m achte yon tèt vès pou mwen, se pou m achte yonn pou manman m tou. Wi, m anfas Bondye, Bondye tande sa m ap di a. M pa gen pwoblèm m achte yon sachè kilòt, m chwazi pou manman m. M pa regrèt sa. Wè kounye a m pa bò kote manman m la, m pa gen pwoblèm. Mwen gen pwoblèm se paske mwen p ap ka wè l. Men tout sa pou m te fè pou manman m pandan m te bò kote l, mwen te fè tout. Menm si kèk pafwa tou li konn di m kèk ti pawòl, m konn fè ti fache, bagay men se pou byen m ke l konn pale men nou pa janm pa rekonsilye. Mwen son moun ki renmen manmanm anpil ou menm si w pa renmen manman w m regrèt sa pou ou. Bon depi mwen pap travay m gen pwoblèm paske m santi se pou m ta fè manmanm fè manmanm plèzi jan pou m fè l plèzi pou m pataje dè ide ansanm avèk li pou m pataje dè ide tankou pou nou pale ansanm men gen pitit cheri se mari yo pitit yo se sèlman sa bon kòman w santi ou menm lè pitit ou fè w sa tou sa w ap di nan sa w pral di konsa m devèn men fòk ou sonje kisa w te konn fè manman w tou wi. E pa pou di ke ou devèn, bagay sa yo, men ou menm tou, kòman ou te konn sèvi a manman w lè ou te la. Bon, mwen gen moun m konnen k pa janm di manman yo bonjou, yo mèt wè manman, mwen a ki kè, mwen m ap tout, m ap tèlman kriye, bon mwen menm si m ta fè manman m yon bagay, m wè manman m pa vle rekonsilye avè m, m ap tèlman kriye, te kwè m ap vin mèg. M pa konnen menm kòman m ap ye. M pa gen pwoblèm paske tout sa pou m te fè pou manman m yo, pou m te fè pou manman m pandan ke mwen te gen ti mwayen m t ap travay. M pa gen pwoblèm an karantèn sa la, tout moun konnen bagay yo yon ti jan makawon, bon m pa bò kote manman m, men m pa gen pwoblèm avèk sa, men m pa regrèt paske depi m genyen mwen toujou fè jès avèk manman m. Mwen renmen tout manman kap tande mesaj sa, yon gran felisitasyon pou ou menm ki te tande mesaj sa jiska lafen. Patajel avèk yon lòt moun pou yo kapab wèl, moun ki konsyans yo, ki gen kè yo di tankou bout fè yo, pou yo konnen ke jou sa, menm si manman yo te fè yo nenpòt bagay pou yo al rekonsilye ansanm avèk li. Moun kap travay tankou ki konnen se sèlman madanm, pitit, mari, Yo pa bezwen manman yo. Gen pitit menm si yo envite yo yon kote, yo al pran yon lòt moun, yo di se manman yo. Sanwont, engra. Manman w li ye, li ki te pote w nan vant. Poukisa ou menm ou pa ka fè manman w bèl tou? Si w wè manman w nan eta sa ke li ye a, se ou menm ki koz. Se paske li te aksepte nenpòt jan sa ye, li ba ou lavi. Nenpòt jan sa ye, li di m ap travay, m ap mete pitit mwen lekòl pou l kapab yon bagay paske se mwen menm ki pou fè edikasyon l. Ki fè w wè ou moun ou ye jounen jodi a. Mezanmi pa fè malelve avèk manman yo Bondye Bondye ap pini w. Ou pa wè anpil nan nou depi nou gen 15, 16, 18, 30 ans, 35, 40 ans nou mouri. E malediksyon, madichon k nan bouda nou konsa wi. Bon gen manman ki konn tèlman about avèk pitit, li menm lonje tete l bay solèy lè l wè l about avèk pitit sa. Se paske nou fè twòp. Men si w al rekonsilye avè l, m panse l ap bon pou ou wi. Bondye ap renmen sa. M pa kache di nou sa fè m mal anpil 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 lè m wè jan de bagay sa yo, pitit yo ki pa konn manman yo, yo pa konn ni frè ni sè. Se yon seri de moun ki vag. Tèlman yo gen yon move san, move santiman. Yo pa konn manman yo. Mwen menm mwen m renmen tout fanmiy mwen. Men si ou fèm yon bagay ki mal, m gen dwa chwazi m metew apa men m pap janm kite moun fèw nenpòt bagay. Depi m vivan sou tè a. Timoun renmen manman nou tande respekte manman nou. Madichon manman pa dous non. Paske m konnen gen pitit manman yo pa ka pale ansanm avèk yo. An nou chanje konpòteman. Chanje stil la depi jodi a. Chanje mòd vi sa depi jodi a. Al bay manman w love la, al lave pou li. Aprann fè netwayaj nan kay la. Aprann tande l lè l pale w. Se nan pa tande granmoun konsa ki fè wè anpil nan nou pran gwo echèk. Nan pa tande granmoun, anpil nan nou pran gwo echèk epi nap di granmoun nou ki te lage nou. Se la m mete fen nan videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab wè tout sa ke nou poste, pataje videyo a pou yon lòt moun kapab jwenn li, ba nou ti pous la, like videyo a epi kite yon kòmantè di nou kisa ke ou te renmen ak sa ke ou pat renmen. Nap rewè ankò nan yon lòt videyo, pa fache se pou byen ou ke map pale w. Bondye beni w, rete avèk lapè Bondye, aprann renmen manman nou paske Enpòtans yon manman se yon bagay ki chè li merite sa. Bye bye I love you so much.